Dominiken mande pou Jovenel Moïse kite peyi an pou l ale nan yon jounen manifestasyon yo t ap òganize devan lokal Loni ki nan Santo Domingo. Se kisa yo t ap revandike? Ebyen se tout sa ke mwen pral eksplike w nan videyo sa. Rete la, m ap mande w pou w kapab abòne avèk chanèl la, ki se chanèl verite a. La n ap ba ou vrè enfòmasyon, enfòmasyon ki verifye, nou pa fè sansasyon. Ebyen, jan w wè m te kòmanse di w li nan kòmansman videyo a, yon gwoup dominiken ki sòti nan diferan antite politik an Repiblik Dominikèn, yo deside pandan Ayisyen yo t ap òganize dezyèm jounen manifestasyon yo nan kapital la, yo menm tou nan Repiblik Dominikèn, yo deside manifeste an apui a pèp ayisyen an. Se kisa yo t ap revandike? Ebyen, jan w konnen l lan, tou senpleman yo t ap mande pou Jovenel li menm kite peyi an, pou l demisyone, pou l kite peyi an, pou l ale. Rache manyòk li bay tè a. Daprè yo menm, se sèl fason pou kriz sa ki ap fini avèk popilasyon an pou l kapab tèmine. Se sèl fason sa, pa gen lòt fason, daprè yo menm. Gwoup manifestan sa yo, yo te gen pankat nan men yo, ki make yon pakèt bagay ladan yo. Yo gen drapo ayisyen nan men yo, yo gen drapo dominiken nan men yo, tankou jan m di w lan, yo se dominiken. Yo t ap mande pou prezidan Jovenel demisyone. Yo t ap mande tou pou se pèp ayisyen an ki deside. Yo t ap mande pou kominote entènasyonal la avèk Loni sispann enjerans y ap fè nan kriz ayisyèn nan. Yo mande pou Loni avèk kominote entènasyonal la kite enjerans, tout enjerans ke y ap fè nan zafè entèn Ayiti. Daprè yo menm, jan de bagay sa yo, li vilnere sa yo rele prensip de dwa entènasyonal e otodetèminasyon. Yo menm yo deside bay apui yo avèk popilasyon ayisyèn nan, se paske yo wè anpil kidnaping ap fèt nan peyi a, anpil ensekirite, popilasyon an li an otaj, popilasyon an pa ka brake avèk aktivite yo, popilasyon an gen anpil perèz, enben yo menm yo deside pote apui yo bay opozisyon ayisyèn nan yon fason y ap mande menm jan avèk lopozisyon an pou Jovenel ale. Paske se sèl fason sa, daprè yo menm, peyi an kapab jwenn yon solisyon, yon pòt sòti. Daprè yo menm, se sèl fason sa ke nou kapab sòti nan kriz politik ki ap fin depafini ak peyi Dayiti. Yon lòt kote, nou konnen pandan moun sa yo ap manifeste an apui a popilasyon ayisyèn nan, daprè sa yo di, nou konnen prezidan Jovenel Moïse li ap kontinye avèk pwopozisyon l lan, avèk sa yo rele eleksyon, avèk referandòm ke li gen pou l fè nan moman sa la, nan peyi an pandan ane a. Se sa ki enterese prezidan an, okenn lòt bagay pa enterese l ankò, se fè referandòm li, se fè eleksyon pandan ane an, ben, tout moun te mèt mouri, ensekirite an te mèt monte, kidnaping te mèt ap fèt chak jou, sa pa enterese l, se sèl eleksyon ki enterese l. Ebyen, nou konnen deja, pa gen anyen k pral fèt pou sitiyasyon an chanje. Kesyon ke n ap poze, èske referandòm sa a l ap rive fèt? Èske tou eleksyon ap rive fèt nan peyi an? Nou pa konnen. N ap tann, n ap swiv, menm jan ak tout moun. Nou kite w la.